menm k ap gade m, swa devan tele w, devan laptop ou, oubyen nan telefòn ou, nou di w bonjou, bonswa. Videyo sa a se pou ou. Tribò pa bò nan mond lan, atravè medya nasyonal e entènasyonal yo, ta fè konnen ke Ayiti se youn nan peyi ki pi sal, ki pi lèd nan mond lan. E pou w ale pi lwen, gran chèf deta gran pwisans yo ta fè konnen ke Haiti is the world shit, ki se Ayiti se twalèt mond lan. E ou menm, kisa w di nan sa? Ki avi pa w? Ki opinyon pa w? Ou dakò ak sa yo di a, oubyen w reziyen w? Nou menm nan Kanal Kreyòl nou di non, nou pa dakò. Èske w te konnen Ayiti se youn nan pi bèl peyi nan Karayib la, atravè bèl richès natirèl e touristik li yo, tankou, Basen Ble, Palè San Sousi, Palè 365 pòt, La Sitadèl, pou nou site sa yo sèlman. Pou valorize bote natirèl sa yo, Kanal Kreyòl pote pou ou 5 pami tout bèl plaj Ayiti genyen yo. Ou ta renmen wè plaj sa yo? Ann swiv videyo avè m jiska lafen. Nimewo 5, Pò Mògàn. Pò Mògàn se youn nan pi bèl plaj nou jwenn nan Îlavach, nan depatman Sid peyi Dayiti, pi presizeman awondisman Okay. Plaj sa pote non yon mesye yo rele Henry Morgan. Mesye sa gen nasyonalite anglè e li se te yon kapitèn bato. Si w ap chache yon andwa pou pase yon bon moman, ou ka fè chwa de plaj sa. Li gen anpil frechè, yon bèl vi ayeryèn, yon bèl vi sur mer. An efè, se yon plaj ekstraòdinè. Nimewo 4, Vila Nikòl. Vila Nikòl se youn nan pi resan plaj ki gen nan lakou Jakmèl, presizeman nan depatman Sidès peyi Dayiti. Li ouvè pòt li nan lane 2013, li a sèlman 3 zè de Pòtoprens e 30 minit de ayewopò Jakmèl la. Li konstwi nan yon espas de 650 mèt kare, se yon trè bèl plaj, vi ayeryèn tèt chaje. Pisin nan menm se pa pale. Li gen restoran, li gen bar, li gen otèl, yon pakèt bann bèl bagay kote ou ka montre lemonn antye ki bote ki genyen nan plaj sa. Nimewo 3, Kaliko Beach. Kaliko Beach se yon otèl 3 etwal ki konstwi an 1975, li renove a plizyè repriz. Men dat ki pi resan an se an 2006. Li retwouve li egzakteman nan Côte des Arcadins, pi presizeman sou wout nasyonal nimewo 1 an a 6 kilomèt a Pòtoprens. Trè bèl plaj ki gen yon pisin ekstraòdinè, yon pati pou timoun, pati pou granmoun, ki gen teren baskèt, teren foutbòl, etc. Lè w kouche bò lanmè a, vag lanmè, plis reyon solèy la, plis zwazo k ap chante nan zòrèy ou, sa ta ba w anvi pou pa janm tounen lakay ou. Nimewo 2, Royal Decameron. Royal Decameron chita kò l nan Côte des Arcadins, a sèlman 90 minit de Pòtoprens, li antoure de yon pak natirèl sou yon vas tè. Arebò lanmè a sèlman, li mezire anviwon 2 kilomèt. Ak yon sab blan byen fen e ak yon dlo lanmè ble kou digo. Li gen yon klima natirèl anviwon 33 degre. Sa vle di, nan moman dete, se meyè kote pou al detann ou. Nimewo 1, Labadi. Nou jwenn plaj sa a a 5 kilomèt de vil Okap Ayisyen. Se pi gwo plaj an matyè de touristik. Pou moun ki konn frekante kwazyè yo, yo di Labadi se vrèman yon paradi nan Karayib la e se yon richès presye pou peyi Dayiti. Labadi se yon plaj prive, se yon konpayi ki pote non Royal Caribbean International ki mèt li. Depi lane 1986, se konpayi sa a ki mennen plis touris nan lakou peyi Dayiti. Sa vle di, se yon plaj ki trè frekante. Li bay plis pase 300 moun travay e li pèmèt plis pase 200 lòt moun vann machandiz sou plaj la. Li peye Eta ayisyen 6 dola pou chak grenn touris. Sa vle di, plaj sa bon pou Ayiti, swa sou plan ekonomik, swa sou plan touristik, e li ede anpil lòt moun jwenn aktivite pou yo fè. Ou menm ki t ap gad videyo a, li lè li tan pou sispann poste vye imaj de peyi a, paske peyi a se peyi pa nou, se pou mwen, se pou ou, se pou nou tout. Se nou ki pou pwoteje l, se nou ki pou valorize l. Si w te renmen videyo a, ba nou yon like, ale anba nan espas kòmantè yo, kite yon mesaj, di sa w te renmen, di sa w pa t renmen. E abòne avèk chanèl la, klike sou ti klòch la pou w ka toujou resevwa videyo nou lage yo. N ap di w tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo pi bèl, pi resan.